Hi guys! Kòman nou ye? Byenvini sou chanèl la. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a guys, se pral yon ti smash or pass. Kòm nou kapab wè nan tit videyo a, mwen pral fè yon ti smash or pass sou atis gason ayisyen yo. So guys, mwen wè anpil youtubè ayisyen fè l, so I say, why not? Poukisa m pa fè l tou? So, m pa konn tout, m pap bay tout, e pa tout, paske m pap janm ka bay tout, m ap bay 10. So, m ap di èske m t ap smash yo, oubyen èske m t ap pass yo. So guys, se pa tankou yon bagay, se just yon challenge li ye, ok? W ap sèlman di èske w t ap smash li, oubyen èske w t ap pass li, but se yon jwèt, alright? So, avan m antre plis nan videyo a, m ap di mèsi ansanm avèk nou tout ki abòne avèk chanèl la, e nou tout ki gen pou vin abòne avèk chanèl la, mwen gen yon gran lanmou nan kè m pou nou, e ou menm ti cheri, ti doudou m nan la k ap gade m nan moman la ki poko abòne avèk chanèl la, abòne, ok? E lè w fin abòne, lè w ap gade ti videyo m yo, pa bliye pou kite yon ti kòmantè pou mwen, e like videyo a, di m kisa w panse de videyo a, e nou menm tou, mes amours, si nou gen videyo ide, pa bliye voye videyo yo pou mwen, ekri m anba kòmantè yo, di m men ki videyo nou ta renmen m fè, oubyen tou, ekri m sou Instagram, non m se Stelena Fleur, m ap kite l pa anba pou nou, ekri m, di m, Bebe Ali, m vle w fè videyo sa pou mwen, epi m ap fè l pou ou, ok? So guys, ann antre nan videyo a. Mwen gen YouTube la, m pral sou YouTube pou m ka chèche atis yo paske m pa tèlman konn twòp. So, m ap chèche 10 atis gason ayisyen e ke m ap di èske m t ap smash yo oubyen èske m t ap pass. So, premye atis ayisyen ke m ap kòmanse ansanm avèk, Baky, ok? M ap kòmanse ansanm avèk Baky. M ap pase yon ti mizik yo tou pou nou tande. So, apre sa m ap mete foto yo nan bò screen la oubyen la. M ap mete foto yo pou nou kapab wè de ki atis m ap pale a. E nou menm tou, sa nou panse? Èske m chwazi byen? Èske ou menm t ap smash oubyen èske m t ap pass? So, yep! Ann antre. Ann ale. That's it guys. Premye moun nan se te Baky. Èske mwen t ap smash oubyen èske m t ap pass Baky? Lontan, m pa t konn tèlman gade Baky byen lè m te Ayiti. M pa t si tèlman te konn gade miche byen. But pou kounya, pou kounya la, m t ap smash li. So, dezyèm moun nan ke mwen pral ansanm avèk, m pral di, se, ki moun nan la? Gazzman Couleur. Oh, li te gon ti mizik li te fè. Heartbreak and Misery. Yeah. Mizik sa m vrèman renmen l anpil. M renmen l anpil, anpil, anpil. M t ap smash oubyen m t ap pass Gazzman. Gazzman se yon bon atis, li fè bèl ti mizik. But, ou kwè? M t ap pass. E pa paske, tankou se pa tankou ou gen feeling pou moun nan ki fè ke ou di ke ou t ap smash oubyen ou t ap pass. M renmen Gazzman, m renmen tout atis ayisyen yo, paske yo fè yon bon travay nan kominote a e yo pote bon mizik pou pran plezi. So, m renmen yo tout. But, m konnen se yon game. So, yeah. M t ap pass Gazzman Couleur. So, yeah. Bon, m ale pi vit, tande timoun, pou videyo a pa long. Twazyèm moun nan, èske m t ap smash or pass, ki moun? J-Beatz. Twazyèm moun nan. Twazyèm moun nan, se J-Beatz. Èske m t ap smash li oubyen èske m t ap pass li? Tout lajounen se love mwen. Doing fine. Si ex mwen mande pou mwen, di l, I'm doing fine, sweetie. I'm doing fine. So, èske m t ap smash oubyen èske m t ap pass J-Beatz? J-Beatz, yon bon atis tou, m vrèman renmen l. So, Èske m t ap smash oubyen m t ap pass? M t ap pass JB. Woody Woodboy. So, sa se Woody Woodboy. Katriyèm moun nan. Èske m t ap smash oubyen èske m t ap pass Woody Woodboy? Woody Woodboy, se yon atis m renmen tou. Bèl mizik. Ou fè m tranble. Oy, ou fè m tranble. So, èske m t ap smash oubyen m t ap pass? M renmen l, but m t ap pass. M pa t ap smash. So, PJ, guys. Tout sa mwen fè pou m priye w, an verite mwen pa janm ka kite w. Baby mwen pa kapab. Ooh, fòk mwen ale. Ok guys, yeah, sa se PJ. Èske m t ap smash oubyen èske m t ap pass li? Atis m renmen tou, yo fè bèl mizik, so m t ap smash PJ tou. So, m ap tou antre nan Flav, paske mwen, se yon mizik yo fè ansanm m t ap gade la tou. So, sizyèm moun nan se Flav. Èske m t ap smash oubyen èske m t ap pass Flav? M t ap smash Flav. Sorry. Sorry timoun, but m onès. M t ap smash Flav, ok? Smash. Most definitely, smash. So, Flav gon ti mizik li fè. Cheri m pa ka fè pitit. Ouy! Mwen konnen w san ka kritik. Ay! Pou ki Bondye pa t fè w. Wendyy! Èske m t ap smash oubyen m t ap pass? M t ap smash. Antre nan Trouble Boy Hitmaker. So, ti mizik la. Tankou yon kòd ki kase, ke mwen pa ka kile, yon zeklè ka file. Lanmou se yon kouto ki ka blese w menm pou jwèt. Renmen je fèmen ak defo ni kalite, san fè sakrifis, san ezite, san panike. Ey! Boy Hitmaker, èske m t ap smash oubyen èske m t ap pass li? Mwen renmen mizik a yo anpil tout timoun. Mwen renmen mizik a yo, mwen renmen yo. Oh Jezi. Wou, èske m t ap smash oubyen èske m t ap pass? M t ap smash. M p ap ka pran, m p ap ka pran tout. M t ap byen renmen pou m ta fè pi fò nan yo, but m p ap ka fè pi fò paske videyo a ka twò long. So, Kadilak. Èske m ap, m ale sou Kadilak? Sa se dènye mizik li fè a, guys. Yon bèl mizik. Smash Kadilak. M t ap smash li. Oh! M renmen mizik a, mizik misye anpil. Paske mizik a yo toujou fò danse. Si yon moun konnen ki atis m ap di la, kouri di sa nan kòmantè avan menm ke m pase l. Kouri di sa, ok? Mwen m pral kanpe la tou pou m ka shake bouda m. Paske, depi m di nou m pral shake bouda m, fò nou kapab konnen de ki atis m ap pale la, ok? Period. So, dènye atis la se, oh Jezi, m tèlman renmen mizik mesye. M pa, si m al yon kote yo ban m fè DJ, m pa lage mizik a yo menm. Tonnè, m pa lage yo menm paske yo menm ki fè m pandje, pandje, pandje. So, n ale. Oh, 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 nan zafè rabòday sa, eh, oh, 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 oh. Dènye moun nan se te Tony Mix. Èske m t ap smash oubyen èske m t ap pass Tony Mix? DJ peyi a. Ok. M renmen, m apresye l. Ok? M vrèman apresye l. Paske l toujou fè m danse. Paske se, sa se jan m ye menm. Mwen renmen bagay vit. Pou m ap gouye kòmsi se moun fou. Bagay mwen sa fè a sans sans. Gouyad, gouyad, gouyad. So, m t ap smash, m t ap pass. M t ap toulede. M pa ka chwazi pou Tony Mix. Sa se afè pa m, ok? M renmen mizik a yo. So, timoun, m ansanm, oh, on bagay m ap di tou, guys. M ansanm avèk 600 konbyen abòne. M konnen fò m poste. M ap fè le mieux de mwen pou m poste, timoun. Men, tout sa m ap mande nou, guys, se ede m pataje chanèl la pou m ka rive ansanm avèk 1000 abòne avan fèt mwen. Paske n ap vin fete avè m, pa vre? M konnen sa, n ap vin fete avè m. Fèt mwen se 22 desanm. So, Se pou nou ede m pataje chanèl la pou m ta rive avè 1000 abòne pou nou ta fete. Plis kado m mande nou. M pa bezwen anyen nan men nou ankò. Se sèlman kado sa pou nou ban mwen. Se fè m rive ansanm avèk 1000 abòne avan fèt mwen rive. So mwen, m ap fè le mieux de mwen tou pou m poste videyo pou nou, pou m pi konsistan e ke pou m fè nou plezi. So, m ale guys, m pale twòp. Pa vre? M pale twòp, pa vre? So, si w pa gade m ankò, mwen, menm mwen menm tou m pa gade tèt mwen. Ou pa ka gade m ankò, right? Right? Mwen m pa gade tèt mwen tou. So, bye. Bye guys.